Jounen jodi a, nou bezwen yon bon prezidan pou Ayiti. Yon prezidan ki ap panse pou mete bon jan edikasyon pou pèp sa. Ase pèp la gen yon tan nan men li, kote tan sa ap gaspiye, li pap regle anyen avèk li. Se sof rezo sosyo, moute la, di moun betiz, ki ekri yon bagay, ki ap fè yon bagay ke l pa renmen, li pa gen metriz pou l di oke, sa pa regade m, m pa bezwen ap joure moun nan, m pa bezwen ap antre nan manman moun, m pa bezwen ap deranje moun, m pa renmen moun nan, m pap gade l. Nou bezwen yon prezidan k ap panse pou moun retounen al lekòl, pou fè edikasyon nou. E lè edikasyon nou fèt, n ap sispann gen tan nan men nou pou nou vin joure sou rezo sosyo, vin di moun betiz, vin fè difamasyon sou moun, lage nenpòt pawòl sou moun jan nou vle, pran non moun, pa respekte moun, di nenpòt sa nou vle de moun. Jounen jodi a, lè yon pèp li pa gen anyen pou l fè, e sèvèl li pa fèt, sèvo l pa fèt, li gen yon sèvo kre, kisa l fè? Se mache di betiz, joure moun, moun itilize l, ba l 1000 goud, vin al vote vagabon, ebyen se rezilta sa. Paske nou pa panse avèk edikasyon pèp la. Prezidan ki pou prezidan an Ayiti a, ou bezwen panse avèk edikasyon. Fò tout moun al lekòl. Moun ki pa vle al lekòl, fè leta arete yo. Depi yo pa gen yon aktivite ap fèt, yo non wè yo nan lari, fè leta arete yo, bat yo, mete yo nan prizon. Fè yo peye amann, lè sa a, y ap konnen ke pou y al chita lekòl. Depi leta jwenn yo nan lari, li konnen y ap bat yo anba kout baton. Se nou gen yon tan dayiva nan men nou. N ap mache fè dayiva. N ap mache moute desann sou yon rezo sosyo, manke moun dega. Nou pa konn ki moun pou nou pa manke dega. Nou pa gen respè pou pèsòn nan peyi a. Nenpòt moun nou chwazi non li, fè manti sou li, lage vye akizasyon sou non moun, joure moun nan. Epi yon pakèt lòt tèt chaje pa konnen, se tonbe ap bay moun jouman. Nan vrè vi a, èske nou konn moun nan? Non. Si yo ta poze nou kesyon de moun nan, nou pa ka reponn. Ou joure yon moun ke w pa menm konnen menm. Li pa menm zanmi w, li pa fanmi w, li pa ras ou, li pa t kondisip ou, li pa t moun legliz ansanm avèk ou. Èske w gen rezon pou w ap joure l? Se twòp tan pèp sa a gen nan men n. Ki fè nou jwenn entènèt, nou olye nou ta al aprann sou entènèt la pito sa ki bon, ki kapab ede nou, kapab ede pitit nou, nou pran pito se vin joure moun, mache fè zen anba pòs moun, anba videyo moun, manke moun dega. On pèp pa ka gen fridòm nan men n konsa. Lè n al lekòl, nou aprann, n ap sispann rayi moun pou enterè yo. N ap sispann fè jalouzi de afè moun k ap mache. N ap konnen tou nou bezwen kreye avèk pwòp tèt nou, pou nou bezwen travay, pou nou fè sa n gen pou n fè. Men tout tan ke nou lage jan nou ye a, nou pa al lekòl, nou pa aprann li nan peyi a, n ap toujou reprezante yon danje nan mond la. E sa fè kote nou pase yo kouri dèyè nou, nou brital anpil, nou voksal anpil, nou di moun sa nou vle. Kòman w santi w pou yon moun ap antre nan manman yon moun, di moun betiz, e l santi l fyè, l santi l alèz pou n ap fè bagay sa yo? Li pa bon. Moun nan ap fè afè l nou pa renmen l, pa al gade l. Ou gen dwa pa renmen yon moun, men pandan w pa renmen l nan tou, respekte moun nan. Pa al joure moun nan, pa al di moun nan betiz. On pakèt nan nou menm, n ap joure moun maten, midi e swa. Yo ta rele nou nan leta, nou pa menm konn kisa pou n reponn, paske nou pa menm konn moun nan menm. Yeah. Lè edikasyon nou fèt, jan de tenten sa yo, nou p ap jwenn yo sou rezo sosyo ankò. N ap moute sou rezo sosyo pou yon bon bagay. Nou p ap moute vin fè epav, vin fè dayiva, vin manke moun dega, vin antre nan sòs moun, vin kreye zen tout jounen. Vin bwase senti sou moun. Pase nou se yon bann moun tèt kre nou ye, nou pa vrèman sèvèl nou pa fèt. Si sèvèl nou te fèt, nou pa t ap konsa. Nou bezwen retounen al lekòl pou nou konnen ke pye bwa nan peyi nou fòk nou pwoteje yo, pou n pa koupe yo, pou n pa mete dife. Lè n al lekòl, nou pèdi tan nou n al lekòl, nou aprann, n ap ka fè diferans avè vagabon k ap mache poze kandida nan peyi a, k ap ba nou 1000 goud pou n al vote yo pou granmesi. N ap sispann pran 1000 goud avèk zam nan men moun pou n al kraze brise, pou n rele anmwe nan peyi a dèyè prezidan. Paske edikasyon nou pa fèt ki fè n ap fè l. Lè edikasyon nou fèt, nou gen bon jan prezidan nan peyi a ki panche l sou lekòl, k ap bat nou, k ap maltrete nou anba baton pou nou al aprann nan lekòl. N ap ka fè diferans ant vagabon avèk moun debyen. N ap ka gen chwa ki moun pou n vote. Nou pa pral vote moun pou grangou, pou manje ankò. Nou pa pral fè manifestasyon pou n lage tout chay nou dèyè prezidan. Pitit nou pa al lekòl prezidan. Nou pa ka ba l manje prezidan. Nou gen lajan nan men nou, nou ap abiye vin danse sou TikTok. Nou pa fè komès avè l, se prezidan. Tout bagay se prezidan. Nou jwenn yon bann paran ankò k ap mache grennen timoun. Timoun sa yo demen si Dye vle yo gen 5 an, 7 an, 10 an, yo pran dèyè yon machin andeyò, epi yo vini Pòtoprens, vin siye machin nan kapital la. Enben jounen jodi a, se yo menm ki tounen gang, paske boujwa itilize yo, ba yo 200 dola pou yo ap vin tire sou moun, pou y ap leve kont prezidan, kont sesi. Enben se sa se nou pwodui nan peyi a ki koz nou nan eta sa, nan 2023 sa, nan 21èm syèk sa, nou stil dèyè toujou. Kote nou pase, yo kouri dèyè nou. Nou se yon pèp, kote nou pase, yo kouri dèyè nou. Nou bezwen reflechi byen. Nou bezwen fò mantal nou fèt. Paske tan epav sa yo n ap gaspiye, nou pa aprann anyen, fòk nou aprann pou pitit nou tou pou demen si Dye vle. Pou nou ka itil pitit nou demen si Dye vle. Mèsi, babay.